Bonswa bonswa tout moun, sa kap fèt, kòman nou ye mezanmi? E mezanmi, deja nan zòn nan nou nan kay la mezanmi, e nou antre avèk kè kontan pou sware a la, e nou pral mete bagay nan men. Anyen kanpe non la. Mezanmi jan m te di nou an maten la nou fè 2 lo nan New York la la, nou frape 13 premye lo, e nou frape 69 ki fè dezyèm lo a la zanmi m. Deja, m felisite chak grenn moun ki deja e ki te genyen maten avèk nou. Dayè la, pa gen pale anpil. Se sa k fè m te di nou pran san nou, gade byen kote m ap mete boul yo pou nou te ka wè. Èske nou wè l? Premye grenn boul nou te mete se 31 13. Nou vin nou te mete 69, men ni 96, men ni. Ou fè 2 lo. Malerezman, nou pa genyen nan maryaj, men kanmenm nou fè 2 bèl lo la zanmi m. Semèn nan byen demare pou nou. Semèn nan byen demare pou nou. Men lè l pa bon an tou, pa plenyen non. Lè l pa bon, pa plenyen non mezanmi. Nou oblije pran l konsa. E ou menm ki bezwen antre nan VIP Kapi Loto a zanmi m. Ou kab ekri m la. Se 809. Ok. Epi se 454. Se 03 38. Zanmi m, sa se nimewo pou kontakte m si toutfwa ou bezwen antre nan gwoup VIP Kapi Loto a zanmi m. Vin fè koze avè nou nan gwoup VIP a. Moun k ap pede ekri m, vin fè m pale yo. Semèn sa m pou nou tande. Moun k ap mande m prèv yo, nou wè prèv yo la aklè la a wi. Tan ayisyen renmen piyay wi. Li wè, lè w ekri l, li ekri w ou voye enfòmasyon an ba li. Otomatikman ou voye enfòmasyon an, wi, enben deja ou ka fè m kado yon grenn boul epi aprè tiraj m a peye. M se kèk bòkò, m se kèk ougan yo ap bay boul sou rezo a. M pa ougan non mwen menm. Se kalkil nou ye, tèt la k ap travay la a wi. Sa n t aprann lekòl yo n ap vin, nou vin remèt la a wi. Se pa djòlè non. Nou pral di m ki bò yo moute bagay sa yo lekòl. La m pral mande w ki kote w te lekòl ou menm tou. E la m pral pran w nan tou. Ok, mezanmi, ann demare nan sa ki gen pou wè. Oh! E ann talè, n ap pale bagay sa talè. E ann demare nan sa ki gen pou wè avèk kalkil. Kalkil! La, nou genyen 13 ki tonbe la, e 31 la, men ni, ki se 08, ki se 12, ki se 82 ki la. N ap kontinye la, nou gen 05, nou gen 55, nou gen 70, nou gen 10. Sa vle di majorite boul yo la sanse fin sòti nan kazye sa. Sa se 08 sòti, 13 sòti, 12 sòti, 82 sòti, 70 sòti. Men jodi a 10, m pa ta renmen moute avèk dat tiraj la. Men 55 gen 10 ki rete nan boul pè ki poko tonbe la yo. N ap kontinye toujou. Nou prale nan 46 egzakteman. Men 46 64 ki la gen 88 08 toujou, ki gen 75, ki genyen 88 la, la gen 04 73, la gen 47, la gen 97 ladan l. Bon, etan done ke la nou wè nèg yo, m pa pral kouri dèyè 75 non, ni 88, m pa pral kouri dèyè boul sa yo, paske boul sa yo pa boul kòmsi la m pral fè yon pakèt bagay, sesi sela, bagay, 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 ok. Ok, kounya la, e la nou pral pale de 69 ki tonbe a. N ap jwenn 69 96 nan zòn sa la, ki kote gen 2 0, gen 30, gen 2 0, gen 30, gen 23 32, genyen 96, gen 75, genyen 17, gen 61, gen 98. Gon grenn boul sipriz la pou sware a wi. Boul sa m te bliye l. Ok cheri, m wè ki boul li ye. M ap moute avè l aswè a. Grenn boul sa se yon grenn boul sipriz li ye. Aswè la zanmi m pa gen pa gen pa genyen non. Kòb la tou fèt wi. E pa djòlè m ap fè non mezanmi. E pa lè m ap ri a. E pa djòlè m ap fè non. Kòb la tou fèt aswè la ankò. Pa gen kanpe la menm non. Ok. E 75, bagay, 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 bagay. Poze la cheri. Ok. Nou genyen 65. 65. N ap jwenn 65 premye lo ki tonbe la. Genyen 19, gen 39, 77, genyen 85, gen 34, gen 27, gen 62. 62, e boul petèt m te kapab moutre la, se 48, m ta anvi chanje menm. Men m pa pral manyen boul sa yo. M pa pral leve gèp sa yo nan nich yo. M ap still kite yo la pou m tounen kote yo. Ok? Kounye a n ap pale de 82. 82 kounye a la. 82 nou jwenn li la. Men 82 gen 31 ki te tonbe ladan deja. Lè m di nou dokiman sa a, mesye. Lè m di nou dokiman sa a, se yon dokiman m te sipoze prezante la a menm. M pa t sipoze reprezante dokiman sa a la a menm, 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 menm. Paske se yon dokiman ki tèlman lou. Anfen. Ok. 82 ki la. Nou rete 58 pou nou tèmine. 58, n ap jwenn 58 la. M pa pale de 58 ankò, paske la 58 pa pral pote yon boul la pou mwen menm. Ok. Ou wè la boul m te kapab pè la pou aswè la se 10 0 1. Paske 10 0 1 repete 2 fwa la nan dokiman. Men m pa pral kite m de 10 0 1 paske gen yon lòt grenn boul sipè ke m pral pote. Zanmi m, aswè a al veye nou la pou sware a. Se aswè a la, zanmi m, pral gen koze, pral gen bagay, n ap fè lòbèy. Bay videyo sa yon like, zanmi m, ok? Bay videyo sa yon like. Mwen wè n ap fè mechanste, n pa vle like videyo, n pa vle moute nan live. Mezanmi, men sa k ka pi loto a. Lè nou kenbe n ap frape, se konsa n frape. Yè maten ou blogodo 3 chif. Yè oswa ou blogodo 2 kabès 0770. Maten lè w gentan fè 2 lo la ankò, blogodo 1369. Aswè a la ankò ou pral bon. Ah, aswè a la m poko konn nan ki boul nou pral bon an non. Men m swete nan 5 grenn boul m pral moute yo, m ap jwenn youn kanmenm. M ap jwenn youn kanmenm! Ou menm ki bezwen te nan VIP Kapiloto kab ekri m nan nimewo sa la, plis 1 809 454 03 38 sou WhatsApp la zanmi m. Pase vin asire plas ou la nan gwoup VIP a zanmi m. Bon, ann al lage bouchwa la la fanmi. E ou menm ki bezwen jwe bòlèt sou Etazini zanmi m. Men referans lan. Ou menm ki bezwen jwe bòlèt ki Etazini, men referans lan. Ok. Men referans la se 914 914 e w ap kite 505 epi w ap pran 15 34. Zanmi m men ni. Se 505 e 914 505 15 34. Nimewo ou menm ki Etazini ki bezwen jwe bòlèt si w bezwen yon bon kote pou jwe bòlèt. Zanmi m, maten an la, aswè a la zanmi m, men kòman nou pral kanpe. Aswè a la premye grenn boul nou pral pran la zanmi m, fon ti prete m sa a. E nou gen 78. Kounye a pral mande kote m pa kot DG ba boul sa w deja ap vin bay la mesye. Deja m ba yon seri de boul lanvè landwat mesye. M pa konprann DG a menm non. 78 zanmi m, sa se premye grenn boul nou pral deplase. E deplase la pou sware a la, nou pral achte pou kòb nou pou sware a la zanmi m. Ann ale! Dezyèm pwobabilite nou, nou pral pran pou sware a la. Nou genyen 15 51. Lè nèg yo pa sou fè koken an, m pap ba nou manti nou menm, n ap fè sa pou n fè a wi. An an, gade yon bagay. Enben nou pa ban m respè mezanmi. Lè nèg yo pa sou fè koken an, y ap vin avè l jan l dwe vini an papa. Yo byen tire ka 365 byen soti maten an klè wi frèm. Moun ki video gade video dat di jou yo ap gen nan 65 wi. Si yo vle. M pa swiv dat di jou a maten an, m pat gade l. Alò se pa te gade l tou paske m pat renmen fòm tèt 65 tou kòm yon boul pou m te pran. Ebyen kounya la Nou pral gade la, aprè 15 nou fin pran la. Pa bliye m di ou menm ki swa si w bezwen jwe 3 grenn boul, 2 grenn boul nan VIP a zanmi m vin la. Nan nimewo sa, plis 1 809 454 03 38, ekri nou la zanmi m. Pou kapab antre nan VIP a. Nou gen yon boul tankou 79. M pral di yon ti bagay la, 79 se youn nan boul nou pral plis peze nan New York tou wi tande, pa tèlman kouri dèyè l nan Florida yo, pa kouri dèyè l la yo, pa tèlman tchwe tèt dèyè l la, nou n ap plonje sou li nan Florida, nan New York, e se yon boul ki ka moute premye lo nan New York, ki ta sipoze moute premye lo 79 nan New York. Ok Ou ta sipoze moute. Kounye a la zanmi m nou gen nou rete 2 grenn boul pou nou tèmine. 2 grenn boul nou rete pou nou tèmine yo la, kiyès yo ye? Nou gen 37 73, se yon bèl grenn boul li ye pou sware a. Men tou, nou gen yon boul tankou tou, e se yon boul la, e pa p gen moun fasil, fasilite wè plas li la non, ki se 61 16. N ap plis peze 61 16 pou mwen. Ok? 61 16. 61 e 16 se dènye e avan dènye grenn boul nou pral frape pou sware a. Pou nou tèmine. N ap tèmine avèk yon boul tankou 37. M pa ko ka lage 37 mezanmi. Si m ap lage l se aswè oubyen demen maten. Pase l pa ko di anyen. Vwala. Se 5 grenn pwobabilite sa yo ki vrèman efikas pou sware a. Mayaj nou pral fè la zanmi m, n ap fè 78. N ap maye 78 pou mwen pa 37. N ap maye 78 pa 37. Èske w la avè m la fanmi? 78 pa 37. N ap maye pou mwen 15. 79. Èske w avè m la? Ok. 15 79. Apre 15, 79 n ap pran, epi n ap marye 61 li menm. Ok? N ap marye 61, pa ki boul n ap pran 61? 61 se youn nan boul nou kapab moute avèk li, se swa l 78 oubyen l 37. Men n ap plis pran l avèk 37 la zanmi m. Ou menm tou si toutfwa ou vle, ou ka pran l pa 78, 61, 78 tou, ok? Li bèl tou. Kounye a la, èske gen boul pè? Nou wè gen ti sinaj boul pè pou sware a. Boul premye boul pè nou jwenn pou sware a la zanmi m, nou wè gen 55. Nou wè gen 77. Nou wè gen 2 0 tou. Mete yo la men boul pè, m pa fòseman wè boul pè pou sware a la. Men kounye a la tèt loto a la mezanmi, e a wè maten an nou jwenn premye lo a, nou pa jwenn tèt loto a. E nou ba li an 1, yo ba li 713. Si yo te ba nou 173, nou t ap fè tèt loto a. Ok? Ebyen, pou loto, tèt loto aswè a la zanmi m, ebyen n ap di, e la gen 2, la gen 3, la gen 1, la gen 1. 1, la gen 3, la gen 1. E n ap pran, n ap toujou kenbe l an 1 an, tande. N ap kenbe l an 1 an, dakò? Zanmi m, se tout sa n te pote pou sware a. Deja, ou menm k ap fè plas ou nan VIP a, kapab ekri n nan nimewo sa, +1 809 454 03 38. E ou menm ki bezwen jwe bòlèt sou Etazini, ou kapab ekri n nan 9 14 505 15 34. Zanmi m, ba tout moun on love, a tout la fanmi pou n pote rezilta jodi a pou ou.